Kolangyèt manman tout moun k ap pale kaka, kaka gen foli frekan, k ap reponn moun. E dwa sakre nèg la, l fè sa l vle wi, gad on kaka. Bon mwen menm m pa konn fè zonyon pou madanm mwen, gad on kaka. M pap pran zonyon, ou pap manyen mouda m. Men ke sa gen nèg ap souse bòbòt madanm li, li file lang nan tou bouda madanm li, sa pase ki pwoblèm gen nan sa? Lanmou kochon wi mesye. Nap vin bay nèg la dikte, nèg ap viv pou nou, nou pa viv lavi nou. Bon nou gen plis salte lakay nou, nou pa gade nou ap veye salte nèg la. Ke misye, gade ke Kato fè zonyon nèt. Sèl bagay depi e pa li pran. Sèl bagay m konnen. Gyèt manman tout moun kap vin pale kaka. Nan granmoun li fè sal vle avil menn. Lang li pou li e djòl nou. Nou vle moun viv viv lavi selon nou menm. Gad non kaka. Nap vin di nap vin veye salte moun pandan n pi sal. Pandan n pi pa pwòp, nou pi kokorat, nou pi grapyay. E pou sa m pap vin jwe pou ay m pap vin jwe pou Ayiti ankò wi. Poutèt nou sal. Nou pa respekte efò moun. Nèg la granmoun tèt li, kounye a nap bal dikte kisal pa dwe fè. Ebyen Bondye nou ye.